vyolans ki genyen nan Matisan, nou menm o nivo Défenseurs Plus, pandan semèn pase a, nou te preokipe pa vyolans ki genyen nan zòn Fontamara, Matisan, Tibwa, Gran Ravin, ki konsène Vilaj de Dye, men ki mete an difikilte 4 depatman peyi a, plis Pòtoprens, oubyen 5 depatman, si w vle, swa 50 pousan nan peyi a konsène pa pwoblèm vyolans ki genyen nan Matisan. E nou te monitore, te gen plis, sa vle di anviwon 15 moun ki mouri nan vyolans yo nan Matisan. E moun sa yo, malerezman, yo tout pa t nan goumen. Gen anpil ladan yo se moun ki t ap pase, yo pa t nan afwontman. Sèl peche yo te fè, se paske yo te nan zòn nan. Wè, yo viktim. E nou note tou, te genyen plizyè dizèn moun ki blese, non sèlman blese ak bal, men blese pa avèk lòt objè tankou wòch oubyen moun k ap kouri, e pandan y ap kouri pou sove kò yo, yo blese oubyen timoun ki blese. Te genyen plizyè milye moun ki deplase, e moun sa yo, yo akonpanye de timoun, e gen de fwa de fanm ansent, gen de fwa de moun malad, se pote yo ap pote yo. Pou mwen menm, se yon sitiyasyon dezespere ke moun nan sid kapital la t ap viv nan dènye jou sa yo, e enstitisyon imanitè nan zòn nan te oblije fèmen pòt yo, tankou sant sante, lekòl yo te fèmen. E m ta di pa inaksyon, Leta enplike nan vyole yon ansanm de dwa fondamanto moun yo genyen, tankou dwa pwoteksyon, dwa lasekirite, dwa pou moun yo te, timoun te al lekòl, dwa pou moun viv avèk fanmi yo. Men mwen kwè tou dimansyon kriz politik lan, li anvlimen sitiyasyon sa a. Petèt nan yon ka ki pa t gen kriz politik, Leta te ka aji, ta ka gen plis estrateji pou l aji. Men an menm tan tou, mwen panse gouvèneman an gen responsablite li menm pou l retabli lòd nan zòn sa yo. Fò nou di, devan endiferans otorite yo, nou rann nou kont gang yo vin pi pwisan, yo vin gen plis fòs e yo kapab menm ap kontwole yon seri de espas, tan sou le plan ekonomik ke sou le plan sosyal, e se yo menm ki fè lapli le bon tan nan zòn sa yo. E nou kwè silans gouvènman an pandan premye semèn nan, premyè semèn nan te parèt pou nou difisil a asepte, men lefèt ke gouvènman an kanmenm pale, menm lè pa gen gwo solisyon ki pote, sa montre Leta te voye yon sinyal, men jodi an nou kwè lapolis bezwen ranfòse nan zòn nan pou kapab retabli vrèman lòd e pou tout moun kapab tounen lakay yo. Men jodi an, gen yon bezwen imanitè nan zòn nan ke Leta dwe adrese, tankou kesyon medikaman, kesyon manje, abri pwovizwa pou moun ki sou plas Fontamara. Men, sitou sa ki pi nesesè, se travay pou moun yo retounen lakay yo e viv nan trankilite, viv, si w vle, nan dwa yo, gen pou yo viv lakay yo e nan katye kote y ap viv. Se lefèt ke Tibwa, Gran Ravin, youn vle kontwole tèritwa lòt. E sanble diskisyon kòmanse depi lè gon pati nan gang sa yo k al enstale yo nan Laboul. Lè bri ke se yon kesyon de min sab, se yon kesyon de kiyès k ap kontwole tèl biznis, kiyès k ap ranmase taks nan tèl mache. E pou mwen menm se sa. Epi gang yo, yo chak ap montre fòs yo. Epi bon, bagay la dejenere. E men panse Leta dwe pran kontwòl sitiyasyon an.